Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere ou te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Moun ki gen iPhone ap renmen videyo sa a anpil paske m pral rezoud pwoblèm espas ke ou genyen nan telefòn ou an nan pwobableman 6 a 7 minit. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Hey, ou abone deja ak Teknoloji an Kreyòl? Si w poko fè sa, sa w ap tann? Fè sa jodi a menm. Ale sou Instagram ak Facebook, swiv nou la, epi ale sou YouTube, peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Byenvni pami nou. Mèsi paske w rete branche. Nou se Teknoloji an Kreyòl. Nou lage videyo chak samdi a 9 è 30 nan maten. Si w poko swiv nou, ale sou Facebook, Instagram, Twitter, swiv nou la, epi ale sou YouTube, tape Teknoloji an Kreyòl, abone ansanm avèk nou, pataje avèk yon zanmi, peze bouton notifikasyon an chak lè nou lage yon videyo pou kapab gentan konn sa. Videyo jodi a, nou pral pale sou espas ke anpil moun ap plenyen dèske yo pa genyen nan telefòn yo. Si w achte yon telefòn ou gen sèlman 64 gigabyte, lè l fini fò w ap pede efase oubyen w al peye iCloud pou kapab gen plis espas sou telefòn ou. M konnen moun Android yo pral kontan, yo pral di, m pa gen pwoblèm sa mwen, mwen jis mete yon ti micro SD 4 sou telefòn mwen epi baton. Donk, kounye a nou menm moun Apple yo, men solisyon pa nou pou n evite pèdi foto oubyen videyo paske ou dwe efase, ou pa gen espas ankò sou telefòn ou. Fason sa a li trè senp, ki se yon USB. M kwè m gen USB sa a depi lè Jeremiah fèt, paske m pa t vle pèdi fichye sou telefòn mwen, m pa t gen anpil, m kwè lè m achte telefòn mwen li te a pwobableman 32 gigabyte, donk ou konnen lè w gen timoun, chak jou w ap fè foto, nan jounen an fò w fè nenpòt 10 a, men m di 10, w ap fè nenpòt 50 foto pa jou, 50 videyo pa jou, donk ou pa gen espas ankò. Youn nan mwayen ki te ede m oubyen ki te rezoud pwoblèm sa a pou mwen, pou m pa t nan bezwen al achte iCloud, e paske lè w fin achte l, li pa pou ou, le moman ke w di, e m pa bezwen, m p ap peye $1,99, $1 ankò pa mwa, yo ba w swa 2 semèn oubyen yon mwa pou w fin aranje koze w avan ke yo pran espas sa nan men w. Ke m pa renmen. De nos jours, menm laptop yo pa vini avèk disk entegre ladan yo ankò, tankou w ta di, bon, ban m achte l avèk yon hard drive e 256 gigabyte, lè l vin jwenn mwen, m ap annik ale nan Best Buy, oubyen m ap prale nan yon mezon, m achte yon lòt hard drive epi m ranplase l, oubyen m achte yon lòt memwa, ban m achte l avèk 8 gigabyte memwa, lè l vin jwenn mwen, m ap annik ale achte yon lòt barèt si l gen 2 pòt ladan l. M ap annik achte yon 16 giga, mwen mete l, m fè l rive 16 giga. Men kounye a, pa gen bagay sa ankò. Depi w tou achte òdinatè a konsa, tout bagay entegre nan motherboard. M konnen nou pral di m konsa, se sèl Apple k konsa. Non, se pa sèl Apple k konsa. Se sa k fè yon moun ki gen òdinatè kounye a, Time Machine, backup vrèman enpòtan pou fè chak moman. Paske sinon, si motherboard ou gen yon pwoblèm yo, oubyen kat mè, jan yo di l an fransè a, paske nou pa ka di l an kreyòl, nou pa ka di kat manman. Donk, si li vin gen pwoblèm, ou tou nan cho, ou pèdi tout done w, ok. Solisyon m pa t lòt ke ti USB sa w ap gade la, ki se Lightning a USB A. Donk, m mete l nan telefòn nan, lè m fin backup tout sa m ap backup, m al nan laptop mwen pou m kapab mete yo swa sou Google Drive oubyen sou backup mwen. Apre sa, mwen gen yon dezyèm la, kounye a kòm ou konnen USB C, se li ki an vòg, m gen yon dezyèm la ki se Lightning Connector a USB C. Sa, rezon k fè m renmen l, anpil laptop vini kounye a avèk USB C e nouvo iPad Pro a vini avèk USB C. Pou moun Android yo, oubyen tou, ou kapab achte ti piti sa a ki se sèlman USB C ke Verbatim te fè m kado. Se rezon sa a ki fè mwen, pèsonèlman, lè yon moun mande m ki rekòmandasyon pou tablèt pou yon timoun, m toujou di w Android. Paske Apple limite. Donk, si w ap achte yon tablèt ki nan 256 gigabyte pou yon timoun, ok. Men w konnen timoun, nan yon sèl minit, yo ka pran nenpòt 20 a 30 grenn foto. Donk, ou gen dwa pa gen espas. Kounye a, ann gade kòman li fonksyone. Mwen annik pran telefòn nan, mwen ploge l ladann. Li pral di m pou mwen telechaje yon aplikasyon, paske li vini avèk yon aplikasyon. M ale nan App Store la, nan aplikasyon, m ale nan App Store, epi mwen telechaje aplikasyon an. M te fè de mèm pou sa a tou, epi mwen ouvri l. Lè w fin ouvri l, tout aplikasyon kounye a mande w 3 bagay. Yo mande w èske w vle ba l aksè ak tout foto w genyen yo, èske w pa vle menm. M ba l aksè ak tout paske m vle telechaje tout. Li mande m èske m vle ba l aksè avèk kontak mwen. Non, m pap, ou kapab sovgade kontak ou tou. Donk m di non, m pap bay aksè ak kontak mwen. Li mande m èske m vle bay aksè a kalandriye m, paske li ka backup tout sa yo pou ou. M di l non, m pap ba l aksè. Donk, ou ap ka gade kounye a entèfas la, m genyen 44.08 gigabyte ki lib, epi m gen 30, m gentan gen 32% ki pa lib ankò. Donk kounye a la ou kapab ale nan foto pou m ka gade ansyen foto ke m genyen yo, epi external storage, vwala, backup, m ka gade tout backup, m al gade foto, vwala. Donk tout sa yo se ansyen foto ke mwen gen sou li. Right, foto yo anpil. Donk kounye a si w vle fè yon backup, m ka annik klike sou foto epi mwen di backup, ok? M di backup. Donk m pa bezwen backup kounye a, paske m vle refè external la ankò. Apre sa, ya, Dropbox, Recorder, tout sa yo se tout bagay ke w ap jwenn nan aplikasyon ke w ap ka fè avè l. Ann gade SanDisk la kounye a. SanDisk la, lè w mete li, ah, vwala. Akoz ke m te gentan telechaje aplikasyon an deja, m di èske m vle ba l otorizasyon pou l kominike, m di l wi. Lè w mete SanDisk la, l ap mande w menm bagay la tou, èske ou vle telechaje aplikasyon an si w poko genyen l sou telefòn ou. L ap mande w sa w vle fè, backup and restore, ou kapab klike backup and restore, backup, backup calendar, contact, m pa vle contact, m vle sèlman, ya, automatic backup, si w vle fè automatic backup, ou kapab fè automatic backup. Ou kapab ba l non, si w vle, iPhone 11, done, epi m di l automatic backup, epi otomatikman l ap pran tout bagay. M gen anpil bagay sou telefòn sa, donk li ka pran m nenpòt yon jou pou l backup tout sa mwen genyen sou telefòn sa. Men m pa oblije fè backup la kounye a, paske mwen pa bezwen. Se osi senp ke sa. Se te Teknoloji an Kreyòl. Nou lage videyo chak samdi a 9 è 30 nan maten. Si w poko swiv nou, swiv nou sou Facebook, Instagram, Twitter. Epi ale sou YouTube, pataje avèk yon zanmi. Teknoloji an Kreyòl nan 1800 abone kounye a la. Si w renmen videyo sa a, pataje l avèk yon zanmi, fè yon zanmi abone ak Teknoloji an Kreyòl. Konsa nou kapab rive nan 2000, 2500 e poukwa pa 10 000 tou. Se ou menm ki pou fè Teknoloji an Kreyòl grandi. Si w vle ekri nou, kapab ekri nou sou info@teknolojiankreyol.com oubyen vizite nou sou www.teknolojiankreyol.com. DM nou kòm toujou, ou kapab ekri nou sou Facebook, ekri nou sou WhatsApp, n ap reponn ou tout kesyon ke ou genyen. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.